All right, shalom. Start this lesson first and foremost. We're going to give all praise, honor, and glory to Yahweh, Ba'ashem, Yahushai, Ba'ashem, Kakadash. Double honor to our elders, apostles, the great millstone, and rule well, and protect 100% truth and truth, sincerity. And shalom to the whole elect, scattered across the four winds. Lord willing, this lesson be edifying. Non moun la, nou rele Bondye, verite non li, se Yahweh. Yahweh. Epi non li represent, li ye, li egziste. Non moun la, nou rele Jezikri, verite non li se Yahweh Shai. Yahweh Shai. Yahweh Shai. Li sove, li delivre. Kounye a man, n ap pale de jou lè Senyè a ap vini. Nan legliz la, yo di nou anpil bagay de jou Senyè a ap vini. Yo di lè Senyè a ap vini, l ap vin chèche kèlke moun, epi l ap kite kèlke moun, epi apre on tan, l ap vin pran rès moun yo. Men lè w li Bib la, Bib la pa di anyen de sa. Ou menm, si w kwè nan Bondye, se pou ou menm ou pran Bib la, ou li Bib la pou ou sèl. Pou w konprann kisa Bib la ap di. Pastè yo, y ap pran chèk nan men moun blan. Y ap ba moun yo manti. Pastè yo, yo konnen kisa Bib la di. Men y ap ba pèp la manti, paske moun blan yo ap peye yo. But, hey, sa se Amos 5, vèsè 18. Li di, sa pa rèd nèt pou moun ki anvi wè jou Senyè a rive. Nan legliz la, yo di w lè Senyè a vini, l ap vini kontan, l ap ba moun lanmen, tout bagay. Epi, lè w li Bib la, li di, sa pa rèd nèt pou moun ki anvi wè jou Senyè a rive. Kisa jou sa ap fè pou nou, pou yo? Se pa pral, ban m li ankò. Sa pral rèd nèt pou moun ki anvi wè jou Senyè a rive. So, jou sa ap rèd pou moun yo ki vle wè jou Senyè a rive. Poukisa? Kisa jou sa ap fè pou yo? Se pral yon jou fè nwa, se p ap yon jou limyè. Yo di Bondye ap, pitit Bondye ap vini, l a di, Alelouya, alelouya, ba tout moun lanmen, bobo tout moun. But, li di, sa pral yon jou fè nwa. Sa p ap yon jou limyè. Jou Bondye, pitit Bondye vini, sa se yon jou nwa. Anpil bagay pa pase sou lemonn. Anpil bagay, jijman pase, moun pral mouri. Tan sa ap vini vit. Sa se poukisa nan 2025 la, ou wè kòmanse, ane a kòmanse, anpil moun mouri, avyon ap tonbe. Poukisa jou Bondye ap vini? Si w ap tande mesaj sa, se pou w chèche Bondye, e fè yon relasyon avèk Bondye apre tan an vin twò ta. Non li pa Jezikri, non li se Yahushai. Moun blan yo, yo chanje non an, yo fè nou rele sou Jezikri, yo fè nou rele Bondye. Bon, non yo, non Bondye se Yahweh, li ye, li egziste. Epi pitit Bondye, moun nan nou rele Jezikri, Jezikri, non li se Yahweh Shai. Non li reprezante, li sove, li delivre. E sa l ap vin pou fè pou moun li. Moun li se moun de koulè. Black American yo, Espanyòl yo, epi Native American yo. Sa se pitit Bondye. Lè w li Bib la, ou wè se moun sa yo. Lè w li Deutéronome, li di w tout bagay ki t ap sou moun Bondye yo. Epi tout bagay sa yo, yo sou nou. Tout moun konnen sa. But se ou menm, nou dòmi. Bon, kounye a, tan ap rive, se tan an pou nou leve. Se tan an pou je nou louvri. Bondye ap vini. L ap voye ti gason li, l ap vini. Anpil bagay ap al pase, man. Chèche yon relasyon avèk Bondye avan tan an vin twò ta, man. But, ann nou continue. Sa se Sofoni 1, vèsè 14. Li di, wi, gwo jou Senyè a. pa lwen rive, so li pa lwen. Jou ap vini vit. Sa pral yon gwo jou vre. Li pa lwen rive. L ap rive byen vit. Byen vit l ap vini. Tan ap mache, man. Tan ap mache. Jou sa a, sa pral rèd nèt. Ou wè, Bib la di ankò, sa se yon rèd jou. Jou sa pral rèd nèt. Ata sòlda ki pi vanyan yo pral rele anmwe. Sòlda, moun ki tiye moun, moun ki konn konba, ki konn goumen, y ap pral rele anmwe. Jou Bondye, wi. Lè Bondye voye pitit gason li, sòlda yo ap pral rele anmwe. Vèsè 15, jou sa a pral yon jou dechennen, yon jou lafliksyon ak kè serye, yon jou kraze brize, yon jou k ap fè nwa kou lank. Waw, jou sa ap nwa. Epi nan legliz la, yo di lè Bondye vini, l ap kontan. Sa se poukisa nou bezwen li Bib la, wi. Bagay konsa, pastè yo, y ap fè m fache, men y ap ba pèp la manti. Epi Bondye di si w ba pèp la manti, gen yon punishment pou ou. Si w nan legliz kreten yo, nan legliz katolik yo, poze pastè nou kesyon sa yo menm. Cause pastè yo pa li vèsè sa yo nan legliz la. Yo pa janm li vèsè sa yo. Yo di, chak ane, yo di, oh, sa se tan ou. Bondye ap beni w. Bondye ap ba w kay la ou vle. Bondye ap ba w machin la ou vle. Bondye ap ba w tout sa ou vle. Bon, yo pa janm pale de jou Bondye. Yo pa janm pale de kòman Bondye ap vini. Yo pa janm pale de jijman ki ap vini. Yo pa janm di pèp sa yo nan anyen. E kòman m konnen, m te nan legliz kreten. M te konn al legliz. But depi lè m jwenn truth la, m jwenn verite non an, m pa janm ale legliz ankò. M pa janm ale legliz ankò. Paske m konprann, oh, pastè yo ap ba manti. Bon, ban m continue li. Yon jou kraze brize, yon jou k ap fè nwè kou lank, yon jou van ak gwo nwaj ap plen syèl la. On jou mal, wi, on jou de jijman ap vini. Jou lè pitit gason Bondye ap vini. Yon jou twonpèt ak konyen, gade ankò, sòlda ap rele pou yo gen kouri, pou yo gen kouraj, pou yo y al atake lavil ki gwo mira, ranpa ak fè byen, ranpa ak fè yo byen, won nan chak kwen pou pwoteje yo, y ap pè. Tout moun ap al pè, man. On jou difisil ap vini, wi. On jou nwa ap vini, wi. On jou lè sòlda yo ap rele anmwe, wi. Sa se poukisa si w ap tande mesaj sa, m deja di w non, non an. Kounye a se pou w fè yon relasyon avèk Bondye. Fè yon relasyon avèk pitit Bondye, paske se yo menm, si w konnen se yo menm ki ap mennen jijman yo, se yo menm ki ka pwoteje nou lè jou sa vini. Sa se poukisa li trè enpòtan pou fè yon relasyon avèk pitit Bondye, avèk Bondye, avan tan yo rive. Paske yon tan mal ap vini, yon tan sovaj ap vini. Sa se Second Pi, Second P, 13, vèsè 10. Li di, men, jou Senyè a ap vini sou nou tankou yon vòlè nan mitan lannwit. Ou pa janm konnen ki lè vòlè ap vini pou kraze anndan kay ou. Ou pa konnen. Ou ka ap dòmi, epi vòlè ap vini kraze anndan kay ou. Sa se poukisa nou bezwen gade. Swiv time yo. Swiv lè a, gade. Paske Bondye ban nou on pil bagay pou nou wè, pou nou konnen l ap vini. Li ban on pil sign pou nou konnen. M ap li ankò. Men jou Senyè a ap vini sou nou tankou yon vòlè nan mitan lannwit. Lè sa a, syèl la pral disparèt. Wè, ou tande syèl la ap disparèt ak yon gwo, gwo bwi. M pa janm tande pastè yo di sa. Syèl la pral disparèt avèk yon gwo, gwo bwi. On gwo, gwo bri. Pa on bri piti, on gwo bri. Li di tout bagay pral pran dife. Yo pa di w sa nan legliz la. Tout bagay pral pran dife. Lè jou Senyè a vini, man. Tout bagay, machin ou, kay ou, tout bagay ou renmen, dife. Tout bagay pral pran dife. Y ap fonn nèt. Woy, woy, woy. Latè ak dènye bagay ki ladan, lavi boule, y ap tounen sann. Tout bagay pral boule, wi. Si tout bagay, nan kounye a ou tounen jijman an, ou tounen kisa pral pase, right? Si tout bagay gen pou disparèt konsa, nou pa bezwen mande ki kalite moun nou dwe ye. Si ou konnen jijman Bondye, ou konnen kisa pral pase, ou konnen ki jijman ap pase. Ou deja konnen ki kalite moun ou bezwen be. Se pou nou sèvi Bondye, se pou nou viv pou li ase. Se pou nou sèvi Bondye. Si nou konnen Bondye ap vini avèk tout punishment, tout jijman sa yo, l ap vini pou fonn lemonn. Si nou konnen sa, ki kalite jan nou bezwen aji? Nou bezwen aji kòrèkteman pou lè Bondye vini, li ba nou mercy. Paske jou ap vini, on jou serye, man. Pa jwèt. Pa jwèt menm, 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 menm. Anpil bagay pral rive, man. Anpil bagay, anpil moun pral mouri. Anpil moun pral resevwa jijman. Anpil moun. Jou Bondye voye pitit gason li, anpil mizè ap pral pase, man. Si w pa gen relasyon avèk Bondye, si w pa gen non yo, non yo se trè, trè, trè enpòtan. Si w rele sou non Jezikri, ou p ap sove. Si w di Bondye, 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 ou p ap sove. Ou bezwen konnen non yo. Epi m ap di non yo ankò. Non Bondye, non moun la nou rele Bondye, verite non li se Yahawah. Yahawah. Li ye, li egziste. E pitit Bondye, nou rele Jezikri, verite non li se Yahawashai. Yahawashai. Li ye, non, li sove, li egziste. Non, li sove, li delivre. Epi m ap fèmen avèk vès sa. Dezyèm Korent, chapit 5, vèsè 11. Mwen konnen sa ki rele gen krentif pou Bondye. Se poutèt sa m ap chèche menm lèzòm, m ap chèche mennen lèzòm vin kwè nan sa m ap di. Bondye pou tèt pa l gentan konnen m, gentan konnen m nèt. Mwen ta swete nou menm nan fon kè nou, nou konnen m tou. Kounye a, kounye a nou konnen kòman Bondye ap vini, konnen Bondye ap vin jije tout moun. Nou kite nou konnen. Nou kite nou konnen, nou di w. N ap bat pou di w vin sèvi Bondye, pou lè jou jijman an vini, ou ta bon, ou ta pwoteje. Paske Bondye ap vini, li pa nan jwèt. Pitit Bondye ap vini, li pa nan jwèt. Senyè ap vini, li pa nan jwèt, man. Senyè ap vini pou ba moun jijman. Moun ap mouri. Moun ap al soufri. But si ou gen yon relasyon avèk Bondye, avèk pitit li, w ap sove, w ap bon. Si w rele sou non li, w ap bon. But se pou fè yon chanjman. Cause ou pa ka sèlman di rele non li, ou panse w ap sove. Yon chanjman ou bezwen fè nan lavi w. Ou bezwen chanje kòman ou aji, kòman ou mache, kòman ou panse. Ou bezwen fè yon chanjman nan lavi w. Bib la di pa manje kòchon, pa manje kòchon. Bib la di pa kouche avèk fanm ki gen mari, pa kouche avèk fanm ki gen mari. Gen lòt fanm ou ka kouche avèk ki pa gen mari, ki pa gen mennaj. Se pou w fè yon chanjman nan lavi w. Epi chanjman la kòmanse kounye a. Avan tan yo vin rèd. Avan tout bagay kraze. Bondye ap ban nou yon gras. Itilize gras la kòrèkteman. Itilize gras la kounye a pou w ka resevwa pwoteksyon pou tan yo k ap vini. Chèche Bondye avan i twò ta, wi. Paske, 'cause gen yon bagay yo rele twò ta. Epi si w twò ta, ou fini. So sèl sa m genyen, you know, Lord willing, this lesson was edifying. Want to give all praise, honor, and glory to Yahweh, Ba'ashem, Yahushai, Ba'ashem Kakadash, double honor to our apostles, great millstone, and rule well, and push out the 100% truth and true sincerity, and shalom to the whole elect scattered across the four winds.